pou l di l monchè nou bezwen prè 700 milyon goud. Montan sa a an 2016 ki te reprezante a yon to 65 goud, plis pase 10 milyon dola. Manman lajan! E se ak lajan sa Boulos pral achte Nissan nan peyi Dayiti. Bon, e lajan tou AyiboPost jwenn dokiman ki di Boulos kòmanse ranbouse, men mesye dam nan ona yo pa di yon mo sou dosye a lè yo mande yo kisa nouvèl la ye, kòman koze a ye. Bon, yo sispèk! An 2017 ankò, Reginald jwenn ti manje yo, ti medikaman yo ak bèl ti pri. N ap fè rabè pou yo. Pou sa, n ap bezwen 779 milyon goud pou al prete 3 antrepriz, ladan yo Delimat ki jwenn 480 milyon. Pa 2 milyon non! E kounye a, lè ULCC pral foure bouch nan koze a, pwoblèm! Lajan an pa prete swivan nòm lwa ki anndan ona. Pa gen lèt ofisyèl pou prè a, pa gen fòmilè pou prè, menm frè dosye ki monte a plis pase 11 milyon goud pa vèse. Sa k vin sòti? Ebyen ULCC di olye 480 milyon an te sèvi pou kesyon pwogram sosyal la, ebyen li te itilize pito pou te pèmèt yo konstwi Delimat nou wè nan Tijo a. E se la ULCC pral fè rekòmandasyon, fòk yo trennen Reginald Boulos lajistis. E ki kote lajistis la ye pou Boulos an Ayiti, ULCC? Fè nou konnen non. Sa se 2 dosye ona ak Boulos. Dosye ona pa fini non. Se bon. Bon, ou te ka mete ona anndan gwoup Boulos la. Li pa t ap bezwen fè twò gwo efò non, lè l bezwen lajan. Vwala! Ban m di nou. Gen yon konpayi Boulos ap dirije ki rele Real Business Investment. Pou nou ka frape pi byen non yo an anglè. O o, Real Business pral voye yon pwopozisyon ba ona. Kote pou ona envesti 65 milyon goud epi l genyen 22 pousan nan sosyete a. Nan pwojè sa a. Se yon pwojè imobilye nan Fermat. Pwojè a te dwe konstwi 180 kay, yo chak t ap vann a 10 milyon goud epi benefis ki t ap fèt la t ap 8 milyon dola ameriken. Yo t ap repati li ak tout aksyonè yo e pami yo ona. Bon, Jovenel Moïse te menm apiye pwojè sa a, li menm al vizite teren an. Men pa bliye ki relasyon ki te egziste antre Jovenel ak Boulos, se yon relasyon jojo boubou. Men fanmi, pwojè sa a m ap pale de li a la, li pa byen pase, li pa janm fèt. O, o, Jovenel avèk Boulos pral divòse. E lè ankèt pral lanse kounye a sou pwojè Real Business sa, yo pral gade fanmi, se lajan ki disparèt, pwojè pa fèt, ona pa jwenn yon dola. Bon la, ti wounou wounou pral fèt, manda darè pral pale la. Bon, tankou jan l toujou ye a, pral gen kesyon, se manipilasyon politik, se plan y ap fè.